mache. Wi, amou li, amou li si mèvèye, li p ap abandone mwen, nan monn pèdi sa, nan yon peyi, nan yon peyi plen de peche. Wi, voye mwen ba mwen anbasadè, ki ame mwen, pa Jezi, pa Jezi, mwen p ap mache nan yon peyi, nan yon peyi plen de peche. Kris voye mwen kòm yon anbasadè, ki ame mwen, pa Jezi, pa Jezi, mwen p ap mache mwen sèl. Di amèn. E chè byenneme dan le Senyè, kote nou li pou ou nan Matye 28, le vèsè 18 a 20. E otè liv lan se Matye, Matye ki se te yon pibliken, ki se te yon pèseptè kontribisyon, e w ap jwenn sa nan Matye chapit 9. E pandan Jezi t ap pase, li te wè Matye chita, li te di Matye, "Swiv mwen." E Matye te kite tout bagay, e se konsa li te swiv Jezi. E plita, Jezi t ap pral chita nan kay la ansanm avèk Matye. Yo di nou te gen anpil lòt pèseptè kontribisyon ki te la avèk li tou, e anpil moun ankò ki t ap fè bagay ki mal ki te ansanm avèk Jezi. Men, e konsa, te gen kèk Farizyen la e ki t ap pale mal sou Jezi, yo te rele disip yo, yo t ap di yo, "E kòman nonm nou an fè chita avèk pil moun sa yo k ap fè sa ki mal?" Donk, Jezi te tande sa e mesye yo t ap di an, li t ap pran pou l te di mesye yo, yon moun ki sante, li pa bezwen doktè, men yon moun ki malad, li bezwen doktè. Ebyen, li menm, e moun Bondye voye nan lachè a, li pa vini pou moun ki geri yo, men pito pou moun ki malad yo. Amèn. Donk, se konsa ke yo di nou Matye, e li menm, li te ekri liv sa lan 50 a 70 aprè Jezi Kris, e se premye liv ki te, nou jwenn ki ekri nan Bib lan, aprè misyon e pwofèt Bondye yo te fini, e nou jwenn ke Bondye te fè yon silans, e yo esplike nou de 400 zan, e li pa t pale avèk okenn pwofèt, men aprè 400 zan sa, premye liv ki vin ekri nan liv la pou fè swivi, e se te liv Matye a. Donk, maten an, e nou di ke tèm mesaj lan, e se la grande commission. E sijè nou rale ladan l pou ou, e nou kapab di w, di vwazen w lan, ou se yon anbasadè pou Kris. Amèn. Yon anbasadè, tout moun konnen sa ki rele yon anbasadè. Yon anbasadè se yon moun e yon wa chwazi oubyen yon prezidan, li menm li chwazi, e donk pou l mete reprezante l nan yon lòt peyi. Donk, men lè yo mete l reprezante l nan yon lòt peyi, e anbasadè a, moun yo chwazi an, li pa ale konsa konsa. Gen sa k rele fòmasyon, e gen sa k rele planifikasyon, e gen sa k rele lòd ak prensip tou yo ba li, e wa a ki chwazi l la ba li. E se sa k fè maten an, nou menm kòm anbasadè de Jezi Kris, nou gen sa k rele lòd, prensip, kòmandman e disiplin. E se konsa ke yon anbasadè pa ka fè sa l vle nan peyi kote yo mete l la. Li pa ka chwazi e lòd pa l, prensip pa l, e deyò de la lwa, e wa ki chwazi l oubyen prezidan. Donk nenpòt anbasadè yo ta plase nan peyi epi li rejte prensip prezidan oubyen wa ki estabilize l nan peyi a, w ap wè anbasad sa a p ap la pou tout tan, paske y ap rejte l. E menm jan an, mwen menm avèk ou, Dye chwazi nou, Jezikri chwazi nou, kòm sa k rele yon anbasadè. Apot Pòl di sa, e nou menm se yon anbasadè pou Kris. Donk, yo chwazi nou. Si nou pa rete nan liy, nan prensip, lòd ke Bondye ban nou, pafwa menm si w ap fonksyone la, Bondye rejte w deja. M pa konn si gen moun ki tande pawòl sa a. Nenpòt moun ki pa rete nan lòd ak prensip disiplin Kris, ou la pou la, men Bondye rejte w. Menm jan avèk Sayil. Bondye te chwazi Sayil. e li te mete Sayil wa, ki sa l fè? Li bay Sayil lòd ak prensip, tout sa pou l fè. Difèt ke Sayil te dezobeyi Bondye, ebyen Bondye rejte Sayil, malgre Sayil pou li menm li t ap fonksyone. Men Bondye te rejte l deja. Men maten an m vin pou m di w, m pa vle Bondye rejte w, men okontrè m vle pou w kontinye fè wout la avèk Bondye. E konsa, chè byeneme dan le Senyè, Jezi Kris li menm, e li te chwazi mesye yo. E pami foul la, e ki te anpil ansanm avèk Jezi, lè w li nan Mak chapitre 3, e le vèsè 13 a 14, w ap wè yo di w ke Jezi Kris te vin moute sou yon ti mòn, Li rele moun li te bezwen yo, li chwazi 12 ladan yo. Li ba yo non, li rele yo a, apot. Ebyen, se sa k fè maten an, Jezi chwazi w, li chwazi m, nou tout nou se yon anbasadè e pou Kris, men nou tout pa apot, nou tout pa evanjelis, evanjelis, nou tout pa doktè. Men nou tout nou gen devwa dèske ou se yon manm kò Kris. Ou Dye chwazi w, ou aksepte Kris, Ou batize ou gen tout devwa pou fè disip pou Kris. Dye pa rele pèsòn moun vin chita. Non. Pèsòn moun, kèlkeswa sa ou t ap fè, legliz la se yon travay ke w ap fè pou Kris, ou dwe fè l avèk swen. Men Dye rele nou tou e pou nou ale. E sa k fè m di w ke Dye pa rele pèsòn pou nou vin chita. Menm nan avan, w ap wè Dye te rele Abraram nan Jenèz chapitre 12, kisa li te di? Vin rive yon moman, Bondye di Abraram kisa pou l fè, li bezwen deplase. E chak fwa ou wè yon kretyen abite nan yon vil, yon kretyen abite nan yon peyi, ou deplase ou al nan yon lòt vil oubyen nan yon lòt peyi, ou al fè yon lòt eksperyans, ou al fè yon lòt gwoup moun konnen plis ke Jezi, plis de Jezi, paske ou se yon reprezantan de Jezi. Disip. Li di disip yo, ale fè de tout lè nasyon dè disip. Men maten an, gen moun ki di ke Mwen menm, mwen se disip, men w ap jwenn moun nan ou mande l Bib, li pa gen Bib. W ap di moun nan, moun nan di w li se disip, moun nan pa renmen lapriyè. W ap di moun nan li se disip, moun nan pa renmen etid biblik. E m ap di w, ou pa kapab al fè disip san w pa konn moun nan w pral pale de li a. M pa konn si gen moun ki nan pawòl sa a. Ou pa kapab al fè disip san w pa genyen, ou pa konn moun ke w pral pale de li an. Yon disip, e se yonn ki dwe, yo di w disip la se elèv. Yo senbolize l kòm elèv. Ki elèv k ap lekòl ki pa ta renmen bay bon nòt? Pèsòn. Ki elèv k ap lekòl ki nan klas ki pa ta renmen admi pou janbe klas? Pèsòn. Men pou w janbe klas la, il fò ke w eti, fòk w etidye. Ou bezwen gen sa k rele liv avèk avèk kaye. E se sa k fè w ap jwenn jodi an, anpil moun dakò adorasyon avèk louwanj. Anpil moun dakò mirak ak operasyon. Anpil moun dakò vole ponpe. Ou wè menm si chalè a rèd la, y ap rezi yo te pou di y ap vole, paske yo di pandan m ap vole mirak la ap fèt kanmenm. Pandan m ap vole, maladi a ap geri. Pandan m ap louwe, mirak ap opere. Yo mare kè yo, men kan w pran la parole de Dieu, moun nan gen dòmi, li wè chalè a twò cho, li santi fò li ta vale. Men m ap di w sa, menm jan Jezikri te di avèk Mat, je crois, li di sa ou wè l ap aprann la a, se la yo p ap janm ka retire l nan men l. Bondye beni w wi. Maten an ou bezwen aprann la parole de Dieu. E pou w kapab al pale de Jezi, ou bezwen konnen la parole de Dieu. Dabò, Jezi Kris li menm li te voye disip yo, li pa t net konsa l te mouri san l pa t fè yo wè l, pou l te kapab di yo ale. E se sa k fè nan Ak chapitre premye vèsè 3, e sèvitè a ap pale pou l di ke apre lanmò li, li te parèt plizyè fwa e devan yo, li te ba yo divès kalite prèv pou l fè yo wè ke li vivan. Enben, mwen menm avèk ou, e sa nou bezwen fè e jodi an, nou bezwen ale al fè lòt yo konnen Jezi te vini, li te mouri, li resisite, li vivan. Donk Jezi bay prèv avèk mesye yo e pou l te fè konnen ke li te vivan, li t ap pale avèk yo e sou peyi kote Bondye wa a. E sepandan, yo di w li te pase 40 jou apre larezireksyon li, li te ansanm avèk disip yo e pou l t ap ba yo e sa k rele divès kalite prèv pou l fè yo wè li vivan, li te fè aparisyon l pami yo. E premye aparisyon Jezi Kris te fè pami disip yo, w ap jwenn sa nan Jan chapitre 20, le vèsè 19 a 23. E pandan Jezi Kris li menm, li te leve vivan, mesye yo potko kwè, yo te fèmen anndan chanm kay la, Yo di w ke kay la te fèmen avèk kle, paske yo te pè Jwif yo, pou yo pa t tiye yo, t ap maltrete yo. Men san pèsòn pa t ouvè pòt la. E pandan yo te reyini ansanm, se konsa, Jezi Kris vini, li fè aparisyon l pami mesye yo. E nan Lik 24, w ap wè ke yo di w mesye yo te sitèlman pè, yo te panse se te yon revenan. Men Jezi Kris mache sou yo pou l di, non, nou pa bezwen pè, men men m nan, nou ka manyen m, nou ka touche m. Yon revenan pa gen zo avèk chè. Men di, mwen menm, mwen gen zo, mwen gen chè, nou mèt touche m, nou mèt manyen m, n ap wè, men tou kote yo te pèse kòt mwen, men men m yo ki te klouwe a. Li di, se menm jan Papa m te voye m, men mwen menm kounye a, mwen voye, mwen voye nou. Konbyen moun ki vle ale pou Jezi maten an? Se devwa nou pou nou ale, pou nou anonse bòn nouvèl la. Wi, li bon pou nou adore nan tanp lan. Li bon pou nou loure nan tanp lan. Li bon pou nou chèche prezans Bondye nan tanp lan. Men lè w vin la, se tankou ke ou vin alimante w, ou vin ap lapriyè, w ap mande Bondye gras ak onksyon pou w kapab sòti. Menm jan Pyè avèk Jan nan Babèl pòt, yo di w pandan lè a te rive pou yo t al lapriyè, yo t ap pase Babèl pòt lan, yo te jwenn nonm paralize a, e nonm nan t ap gade yo. Yo te panse ke l ta pral ba yo kichòy, yo ta pral ba li kichòy. Men mesye yo te pran pou yo di, Mwen pa gen lajan ni lò e pou m ba ou, men nan non Jezi, sa m gen an, m ap ba ou, leve mache! Ou pa konn gen moun k ap tann ou deyò a? Gen moun k ap soufri deyò a, ki bezwen tande yon pawòl. Gen moun k ap soufri nan lopital yo, ki bezwen tande yon pawòl. Gen moun k ap soufri nan prizon yo, ki bezwen tande yon pawòl. Vwa pou l ap di, Kiyès ki vle ale? Kòman pou yo fè tande si pa gen yon moun ki ay di yo sa maten an? Dye chwazi m, Dye chwazi w pou nou ay reprezante Je. Se pou nou ale. Dezyèm aparisyon Jezi pral fè pami disip yo, e nan menm Jan, e chapitre 20, vèsè 26 a 29, w ap wè kote ke nan premye aparisyon Jezi, Toma pa t la. Toma pa t kwè. Jezi te fè mesye yo manyen l e touche l, men Toma pa t la. Mesye yo resevwa yon bagay Toma pa t pran an premyeman, paske lè Toma pa t la, Jezi Kris te soufle sou mesye yo, li ba yo pouvwa, epi soufle sou yo, li di yo konsa, Resevwa Sentespri. Li di, M ap voye nou. Men nan dezyèm, lè men Toma vin parèt, mesye yo ap di, Nou wè Senyè a. Nou wè Senyè a, li di pa kwè. Li di pou l kwè, fòk ke l manyen l kote yo te pèse l la. Fòk ke l foure dwat li. E maten an m di w benediksyon pou ou menm ki kwè dèske w pa t ko wè Jezi, men w kwè Jezi vivan. E konsa, Jezi pral fè dezyèm aparisyon l, e pami mesye yo pou l fè Toma soti nan sa k rele doutans. Men lè Jezi te vin parèt vre, epi l te di Toma, Men mwen. Toma te di, Wi, Mèt, Senyè mwen, mwen kwè. Ebyen, se konsa ke Jezi Kris li menm, li pale avèk mesye ankò. E pou l ap di yo, ale, al preche la bòn nouvèl de levanjil, al fè konnen li pa mouri, men li vivan. Ebyen, se sa k fè nan Jan, twazyèm aparisyon Jezi, li pral fè ankò e pami disip yo, w ap jwenn sa nan Jan chapitre 21, kote ke disip yo te vin rive yon moman, Pyè di l pral lapèch. Mesye yo menm te di yo prale ansanm avèk li. Bò, e pandan yo rive bò lanmè Tiberyad, e pandan yo t ap lapèch nan kannòt yo, e yo di w ke Jezi vin fè aparisyon l pami mesye yo. Jezi t ap dyaloge avèk mesye yo, e pou l ap mande yo èske yo pran kichòy. Men yo te di, Non, nou fè tout nuit lan, nou pa pran anyen. Ebyen, se konsa Jezi Kris te di yo, Vanse kannòt la, lage privyè la. E se konsa yo di w ke yo te lage l vrèman, yo te jwenn anpil pwason. Yo di w nonm Jezi te pi renmen an, ki se apot Jan, li mache sou Pyè pou l di, Se Senyè a, wi. Epi menm kote a, di w Pyè te doteni, li te touteni, li tou mete rad sou li, paske l ap mache ak se ak Senyè a. M pran leson nan sa maten an. Gen moun ki renmen mache teni, gen moun ki mache jan yo vle, yo abiye jan yo vle, men m vin di w sa, ou s on wen de Letènèl, ou s on chwazi de Dye, ou ap mache ak Kris, apot Pòl di, si m ap viv, se pa mwen k ap viv, men se Kris k ap viv anndan m. Ou wè lè Kris ap viv anndan w, ou konn jan w abiye, menm jan men leson t ap di maten an, ou konn jan w pale, kèlkanswa kote w ye, ou dwe reprezante a limaj de Dye. Pyè di m pa ka rete teni. Pou mesye yo sa pa t anyen. Pou lemond ou ka ret teni. Pou lemond ou ka konpòte jan w vle. Pou lemond ou ka pale jan w vle. Pou lemond ou ka aji jan w vle. Men dèske Jezi ap mache avè w, ou pa ka konpòte nenpòt kòman. Amèn! Ebyen, chè byenneme dan Lesenyè, e konsa li t ap bay prèv, t ap bay mesye yo prèv. Yo di w ke pandan yo rale Privè a vrèman, yo te mete l deyò, yo di w ke yo voye je yo pi laba, yo te wè gen yon dife ki limen. E dife ki limen an, yo te avanse vè li. Jezi Kri di yo, Vin manje avè m. E Jezi ki te gintan ap boukannen pwason ki te pou mesye, e pa nan pwason mesye yo te kenbe. Yo di w mesye yo te kenbe antou 153 gwo pwason. Gen kòmantatè ki fè konnen ke 153 gwo pwason sa yo ke mesye yo te kenbe, mesye yo ta gen pou yo prezante devan 153 nasyon e pou yo ale pou y al preche la bonne nouvelle de Jésus, de Jésus-Christ. Maten an, ki kote w ale? Maten an, sa w reprezante Bondye? Èske se sèlman vin mande kay? Èske se sèlman vin mande aplikasyon bay lèd? Èske se sèlman di ke, oh, Menm Ayiti, an nou lage nan men Bondye. Ou wè premye sa nou bezwen fè, chèche le royaume et la justice de Dieu avant. Ou wè Ayiti, Bondye kap delivre, lè pou delivre la lap deli, lap delivre. Men ann kite tout tèt chaje yo, menm jan Jezi Kri tap di nan Jan 14, li di ke votre cœur ne se trouble point. Mais croyez en Dieu, croyez en moi. Pa kite kè nou twouble, tèt nou twouble. Menm jan sèvitè, sèvitè Milo t ap di maten an. Li di malgre efò nèg yo t ap fè, yo resevwa Sentespri ap travay, men ènmi an t ap chache yon mwayen, yon fòm pou l seme move grenn pami yo e pou l met doutans. Ènmi an ka vin fè w gade pwoblèm nan. Ènmi an ka vin fè w gade desepsyon ke w ap pran. Ènmi an ka fè w gade difikilte a. Men pou di, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la. Men kisa pou n fè, se pou n anonse la bonne nouvelle de de Jésus. Se sa ke pou nou fè, chè byenneme nan le Senyè. E se sa k fè nan Jan, nan 1 Korentyen chapitre 15, vèsè 5, 6, apot Pòl li menm ap pale avèk legliz Korent pou l ap di yo, gen prèv. Wi gen prèv, Jezi te leve soti vivan, e l ap di l te fè apòt yo wè l. E lè w ale nan Ak chapitre 9, apòt Pòl ap di menm la, l ap di ke Bondye, m te wè l tou, li te fè m wè l tou. Donk li gen prèv, li di menm sa yo montre m nan, e se li m montre nou tou. E se sa k fè maten an, Pa gen lòt bagay pou ap pale, pa gen lòt bagay pou ap fè nan levanjil, se anonse la bonne nouvelle de Jésus. Menm jan m t ap ba w egzanp de anbasad la, ou pa ka deside fè sa w vle anndan legliz, ou pa ka fè sa w vle ak bòn nouvèl la, ou pa ka pale sa w vle. W ap jwenn kounye a yo jete prensip la parole de Dieu, men gen yon pakèt prensip ki etabli anndan Bib la, bagay ou pa wè yo lè w chache nan labib, ou wè lèzòm kite la volonte de Dieu. Y ap fè sa k fè yo plèzi. Men maten an, m vin di w, pa fè sa k fè w plèzi, pa fè sa k fè sè a fè plèzi, men fè bagay premyeman pou Bondye pran plèzi ladan. Paske salmis la di, menm si manman m, papa m abandone m, men Bondye ap ap resevwa m. Yo kapab jete w pou fidelite w ak Dye. Yo kapab jete w paske w ap fè efò nan levanjil. Men pa pè, pito yo jete w pou levanjil, ta yo al boule nan dife kote ki p ap janm etenn nan. E se sa Pòl ap di. Paske nan Jan 14, vèsè 15, 16, Jezi pwomèt mesye yo ankò, e pou yo, l ap ba yo Sentespri. Men li di yo, si nou renmen m, se pou nou obeyi kòmandman m yo. Konbyen moun ki vle obeyi kòmandman Bondye maten an? Li voye nou, se sa m sot ap di w, si w renmen Bondye, ou pa ka fè sa w vle. Ou pa ka rejte Bib la pou w ap met yon seri de prensip ki p ap ede moun grandi nan lafwa, ki p ap ede legliz la grandi nan lafwa. Men tout sa n ap fè, se pou nou fè alapwofi pou levanjil kapab grandi. Donk kounye a ou vin jwenn ke levanjil pa preche nan lari vre. Levanjil danse ponpe dèyè mirak. Lè w ap gade nan kwazad yo kounye a, ka gen 20 mil moun men yo pa kwè nan Jezi, men yo kwè nan moun k ap pale avè yo, k ap fè mirak. Men maten an m vin di w pa kwè nan moun, men w bezwen kwè nan Jezi, pa dèyè mirak, pa dèyè sa k rele. E vwayaj sèlman, Pa dèyè kay la, ban m di w byen, la parole de Dieu dit ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications, avec des actions de grâce. Sa w ap jwenn nan men Bondye, pa mwen k ap ba ou l, se pa pastè a k ap ba ou l, se lafwa w ak bòn konduit ou e k ap ba ou l. Li di lè m ap mache ak Dye nan limyè pawòl li, ki bèl glwa li voye e sou wout mwen, lè m ap fè volonte l, li rete kote mwen. Amèn. Avèk tout moun ki obeyi, ki kwè. Kwazad, kwazad. Depi w wè moun nan te fin di l geri ou pa wè ankò. Paske li pa aksepte Jezi, li vin chèche yon gerizon. Men maten an nou pa kouri dèyè gerizon. Ann kouri dèyè Jezi pito. Ann fè menm jan avèk se avèk avèk se e nou wè 9 mesye yo. Jezi te geri e pandan 9 lepre yo, e pandan tout lòt 8 yo te ale, men gen youn ki sonje, ki tounen vin remèsye Bondye. Nonm sa kounye a non sèlman li te geri, men li te jwenn la grâce de Dieu. Maten an ou bezwen jwenn la grâce de la grâce de Dieu. Maten an m vin konseye w, menm jan l ap pale nan Ak e chapitre nan Jan chapitre 14 la, m di w li te pwomèt yo e Sentespri li di yo, li di si nou renmen m, se pou nou obeyi e obeyi kòmandman m yo. Li di m ap mande Papa a pou l ban nou yon lòt moun e pou ankouraje nou. Se li k a toujou la avèk nou, ki se Sentespri a e k ap montre nou e tout tout verite a. Sentespri a, Jezi pwomèt li. Li di ke l ap voye l pou mesye yo. Li menm li pwale. E se sa k fè kantik la chante di, li di ke menm si nou pa wè Dye, nou pa wè Jezi an chè, men li la avèk nou kouman? An an espri. Jezi p ap lage w pou kò w. Manman w ka lage w, papa w ka lage w. E an verite m ap di w sa, gon bagay pou parèt legliz la, tout pastè ka kouri. Men fò m di w sa, Jezi p ap kouri kite w. Li di avèk vous, avec vous, jusqu'au jour du dernier rendez-vous. Li pap kite w. Madanm ka kite w. Gen sitiyasyon w rive madanm lan kite w. Li bliye tout ti chouchou, doudou, lanmou, ti flè l te konn voye nan jenou lè nou tap renmen. Li bliye tout bagay sa yo men son sèl moun. Li pa bezwen w fè anyen pou li. Sèlman di wi m rekonèt ou se Seyè w se Kris la. Map mache avè w pou tout tan. W pa bezwen fè anyen ankò epi kenbe w la. Li pap janm la, li pap janm lage w. Se byen byen di Seyè. E se konsa ke nan Actes des Apôtres chapitre premye e vèsè 4 a 5, yo di yon jou yo t ap manje ansanm avèk Jezi, Jezi ba yo lòd sa a, li di yo piga yo e kite sa ki rele Jerizalèm, e pou yo tann e kado sa li sot e pwomèt yo a, e ki se Sentespri a, pa sòti kite lavil Jerizalèm, li di yo se pou yo ret tann li. Li di ke lè la desann sou yo, li di ke ya resevwa yon pouvwa. E li di se konsa n ap ka sèvi m temwen an Jerizalèm, nan tout peyi Jide, nan tout peyi Samari, jis nan dènye bout latè. E maten an, m pa konn ki kote w reprezante, e Jezi maten an, Jerizalèm, Jerizalèm, ki se lakay ou. Dayè, li te di yo pa deplase, ya resevwa l. Ou pa ka resevwa Sentespri la, e pou di w pral Ayiti w ay bay li. Ou pa ka fin resevwa Jezi la, ou resevwa Sentespri pou di se Ayiti pou ay bay. Ou dwe kòmanse anndan kay ou. Bondye beni w wi. Jerizalèm, ou bezwen kòmanse anndan kay ou. Ou bezwen kòmanse bay lapawòl pou wè gon chanjman, pou wè gon bagay ki fèt. Amèn. Pandan sèvitè a t ap di yon pawòl, m santi pawòl la rantre pou m di w sa maten an. Lemonn pa dwe twò atache avè w. Lemonn pa dwe pa respekte w. Nan Actes des Apôtres, amèn, chapitre 5, je crois, le verset 13, pou w wè yo di w disip yo te sitèlman resevwa pisans sa, disip yo te sitèlman anba pouvwa Sentespri, tout moun te pè yo, yo pè kole avèk yo. Sèl moun ki pa t pè yo, se moun ki te gen menm lafwa avèk yo. Pou respekte w konsa? Poukisa lemonn ap pase w nan betiz konsa? Poukisa lemonn ap griyen dan avè w konsa? Li manke yon bagay chèche mesye Sentespri la lakay ou. Poukisa? Lemonn ka pèsekite w wi. Lemonn ka pèsekite w. Ou nan travay, sa li ta sot bay yon bèl egzanp. Sèvitè Dèlma, nan travay la. Chè byeneme dan Lesenyè, ou dwe reprezante Jezi. Tout kote ou pase, ou dwe yon modèl. Ou dwe sanble ak Jezi. Sanble Jezi se dezi m. Lè mwen sèl ou pami moun. Gen moun legliz la la yo sanble Jezi. Men depi yo ta bay pòt la do, de kòn soti nan tèt yo. Depi moun wè yo se pou yo kouri. Men maten an m vin di w sa, si w te gen kòn, Kouvri anba mouchwa w, di Senyè kase l anvan m sòti, paske m pa sòti san pisans Jezi. Paske fò m di w sa byen, chè byeneme nan Seyè, se pa kanpe pran mikwo a la ki rele ou s on bon sèvitè de Dye, ou s on bon sèvant de Dye. Se pa kanpe nan estad ap preche, ap fè yon seri de bagay. La crainte de l'Éternel, c'est le commencement de la sagesse. Lè w gen krentif pou Bondye, ou se yon gwo moun. Lè w respekte Bondye, Bondye zanmi w. Lè w respekte Bondye, ou pwoteje. Lè w pwoteje, alelouya, respekte Bondye, madanm ou pwoteje. Nou pa di w pap mouri, ou pa ka pran nenpòt aksidan, ou pa ka pran nenpòt lanmò, ou pa ka pran nenpòt kout poud, paske l di disip yo ale. Sonje, mwen la avèk nou jis sa kaba. Apot Pòl ale pou l di nan Women 8, 31, Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Et si Dieu est pour nous, et qui sera contre nous? L ale pou l di nan premye a, Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. M pa konn si djab ka kondane w, mwen djab pa ka kondane m o non de Jezi. M pa konnen. Gen aksidan w ap fè l pou glwa de Dye. Lè l montre w kote li pran w pou w te di mesye sèl Bondye ki te ka mete m deyò, mwen t ap pito mouri. Fò w temwaye la grandè de la grandè de Dye. Salmis ale pi lwen pou l di ke Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Men premyèman, ou tande sa li te di, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. Waw! Waw! Ebyen se sa menm. Se nan Bondye sa pou nou kwè. Pa met konfyans ou nan mari w sèlman. Mari w la pou akonpanye w. Madanm ou la pou akonpanye w. Sonje m te di w sa? Moun nan la tande m ta di sa la wi. Pafwa ou wè nèg la mouri, dam nan ap koule, se kenbe mare pou yo mare l. Madanm nan menm mouri, mesye a se mare e pou yo mare l. Li pa ka sipòte, men m ap di w tout sipòte li pa ka sipòte a, ata devan tou mòg la, ata devan tou a, men depi rive la, li pral vire, l ap kite w. Men maten an, moun ki pa kite w, li rele Je, Jezi. Jezi pap kite w. Pitit la ou pase anpil tan avè l, ou fè edikasyon l. Gen moman li konn rive kèk kote li konn rive pou li prezante. Li ka di men lòt bò a manman m, men lòt bò a papa m. Li ka abandone w, li ka wè w twò lèd, li ka wè w pa nan pozisyon pou w reprezante manman l. Men Bondye li menm, li di venez à moi vous, vous tous, kèlkanswa sa w te ye, ou lèd, ou bèl, ou gen bèl cheve, ou pa gen bèl cheve, ou nwa, ou blan, men di venez à moi vous, vous tous. E pou sa k fè maten an, chè byeneme e dan le Senyè Jezi Kris di ke e pou nou kapab resevwa e sa l pwomèt nou an, il fò ke nou obeyi avèk kòmandman an. Dayè, li di ke moun k ap viv daprè prensip monn sa a p ap ka resevwa. E se sa k fè w ap jwenn gen anpil moun ki legliz, yo di yo pa santi anyen. Adorasyon yo pa santi anyen. Mesaj yo pa santi anyen. Louranj yo pa santi anyen. Paske, ban m di w gen twòp zafè mond la nan men w. Kòman pou w fè santi l? Kòman pou Sentespri fè travay nan ou? Kòman pou w fè anime pa pouvwa Sentespri? Menm jan m ap toujou ka di sa, menm jan sèvitè a t ap di sa, gen bagay ou gen anndan kè w. Kote pou Sentespri chita sa? Paske Sentespri a lè l desann, se nan kè w li pral poze. Paske la parole de Dieu dit, jodi a menm nou se tanp di Sentespri. Jezi di ke li pap abite nan nou chè men an espri. E Bondye fè konnen ke nan tout sa Bondye kreye chè byeneme dan le Senyè, Bondye pa janm kreye yonn pou l te di mwen kreye yo a limaj mwen. E Bondye pa janm di map abite nan nou, m pral fè nou sa men Bondye fè m gras. Li fè w gras, jistifye mwen menm tou pou m tanp di Sentespri, jistifye mwen menm, bagay mwen menm avèk ou ap jwi. Ansyen yo te priye anpil, ansyen yo te fè anpil efò, yo pa t janm ka rive jwenn li. Apot, alelouya, Abraram pa t jwenn sa, Jakòb pa t jwenn sa, Izarak pa t jwenn sa, men mwen menm avè w, malgre pa bon nou, men Bondye fè nou gras, kounye a li abite nan nou, pa pouvwa Sentespri, ann kriye glwa a Dye. Chè byeneme, aprè 10 jou de la, e Jezi fin pale avèk disip yo, e li monte nan syèl, w ap wè kote ke yo di w jou Lapannkòt la, e kòman ke Sentespri a e te desann sou mesye yo vrèman an zeklè dife, yo t ap resevwa pisans Bondye, yo t ap pale an dotre lang, yo t ap fè mirak, lòm pa t ka konprann. Ou wè sa m di w la? E si w wè lemonn twò konprann ou, ou manke yon bagay. Si. Si w wè lemonn twò konprann ou, ou nan konba, menm nan konpòtman w avè l nan katye a, kòmsi l ap gon ti bagay y ap di entèl dife, diferan. Paske w gon bagay nan ou li pa gen, li pa genyen. Frè Derize chante, li di se sa k fè yo p ap ka konprann mwen, yo p ap ka konprann mwen paske gon bagay mwen genyen yo pa gen, yo pa genyen, yo p ap vle wè w. Kòman pou yo fè vwe w la? Limyè pa gen anyen pou l wè avèk tenèb. Mwen te fin pèdi, Jezi te sove m. O, on mèvèye Sovè pou mwen. Donk maten an m vin di w ke ou gen tout devwa w pou w ale, pou w al preche sa k rele la bonne nouvelle de Jésus, de Jésus-Christ. E se sa k fè, chè byeneme e dan le Senyè, maten an, pou fini, preche yon moun de Jezi, pa gen yon pakèt bagay, pa gen yon pakèt bagay pou w kapab di, a m pa t al nan lekòl teyoloji, m pa t sesit, m pa t sela. Men menm jan apòt Pòl di, sa yo te montre l la, e se sa li menm li montre nou tou. Apòt Pòl ap pran kèlke bagay e pou l di nan menm 1 Korentyen chapit 15 lan vèsè 4, e pou l ap di mesye yo, li di sa m te resevwa se li montre nou, ale, fè yo konnen Jezi te vini, li mouri, li resisite, li vivan, li pa nan tonm yo ankò, men li wi, pa gon pakèt konplikasyon pou w pale yon moun de Jezi. Ka gen konplikasyon e pou w vin kanpe la sou chè a, ka gen konplikasyon pou w ale nan pakèt lòt kote, men bò lakay ou an, nan travay la, nan lekòl la, nan inivèsite a, nan biznis la, ou ka di moun nan sa, Jezi renmen w, Bondye bon, li pafè, li san peche, Bondye renmen nou, Bondye pa ta renmen nou peri, men okontrè, li ta renmen nou gen lavi ki p ap janm fini an. Peche mete yon baryè ant nou menm avèk Dye. Nan Women 3, 23, li di, nou tout, nou fè peche, nou vire do e bay favè Bondye. Women 6 e 23, li di, car le salaire du péché, c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie. W ap di alelouya nan Jan 3, 16, et car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que, alelouya, qu'on croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Men mesaj la, ale, ale, ou se yon anbasadè pou Kris, ke gras Bondye kapab beni w.